Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Jean Gardy Dodier. Anpil moun konnen m sou non AG. E m ap di nou tout yon gran mèsi ki te branche show a semèn pase, ki te di m kisa nou panse, ki te poze kesyon, ki te bay kritik, ki te voye kòmant. Mwen apresye sa anpil, anpil, e mwen byen kontan ou la ansanm avèk mwen jodi a. Si se premye fwa ou branche show a, m ap di w byenvini nan Koze Kriminèl. Se la a randevou a kase chak dimanch 6 è nan aswè, kote mwen pran rakonte nou yon seri de istwa krim dwòl ki pase bò isit aletranje, ke nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou pa abitye tande. Ankò yon fwa, m ap envite nou rale ti chèz ba nou, paske pral gen koze nan Koze Kriminèl. Si w poko fè sa deja, oubyen si w te bliye fè sa, ale abòne avèk chanèl YouTube la, epi klike sou ti klòch la pou nou pa janm rate yon epizòd. Paske m pa kwè ou vle rate yon epizòd Koze Kriminèl. Ebyen, san pèdi tan, mesye e dam, medam, mesye, sa se dezyèm pati istwa Colin Sten nan. Istwa nou pou jodi a se dezyèm pati disparisyon trajik Colin Sten. Koze bwat nan tèt epi dòmi nan bwat sa a se te nouvo reyalite jenn tifi 20 tan sa a ki se Colin ta pral kòmanse viv pandan 7 an. 7 an edmi. Prèske chak jou, li pase 22 a 23 zèdtan nan bwat la tou long. Anplis de sa, l gen yon lòt bwat nan tèt li epi zye l bande, sa vle di l nan fènwa konplètman. So, tout mizè sa yo, se te Cameron ansanm avèk madanm ni Janice, se yo ki t ap enflije l tout touman sa yo, tout atwosite sa yo, se te yo menm ki te responsab. Se yo ki kontwole lè l manje, lè pou l dòmi, lè pou l al nan twalèt, eksetera. So, nan epizòd anvan an, m pa konn si n sonje, mwen te ba nou eksplikasyon sou kòman li te fè disparèt pandan 7 an. Epi mwen te kòmanse rantre nan ti detay, nan ti detay li te bay fanmi l lè l te resi jwenn avèk yo 3 zan edmi aprè premye aparisyon l lan. So, si w potko gade premye epizòd la, pou konprann sa m ap di yo la, ou mèt al gad premye epizòd la epi w ap sou men w. So, 3 mwa aprè yo te kidnape l, sa se sa l ap eksplike fanmi an. 3 mwa aprè yo te kidnape l, mete l nan bwat, mete bwat nan tèt li, leve l, mare l, bat li. Cameron konstwi yon ti kaj nan basement lan, tankou yon ti prizon anba mach eskalye tankou pou desann al nan anba lakay la, li konstwi yon ti prizon la, yon ti kalòj la pou l met Colin. Epi li kòmanse bay Colin ti travay pou l fè tankou kale nwa, retire nwa yo nan po yo. Pou tout jounen an, li bay Colin yon travay pou l fè. Pou Colin, se te yon benediksyon, se te yon gwo favè l fè l paske je l pa bande ankò, li resi ka wè, li pa gen bwat nan tèt li ankò, epi li pa ap dòmi nan bwat, epi tou, se te yon soulajman di fèt ke l te ka kanpe sou de pye l aprè 3 mwa fèmen nan yon bwat, leve l, mare l, kwoke l anlè, ba l baton, e tou sa. So, an janvye 1978, 8 mwa aprè disparisyon Colin, Cameron vini avèk yon kontra pou Colin siyen. So, nan kontra a, li te mansyone ke Colin ap dakò e konsanti pou l tounen esklav pèsonèl Cameron. Pou l tounen esklav pèsonèl li avi. So, Colin, li menm, li vrèman pa gen yon chwa, li siyen kontra, epi lè sa a Cameron fè l konnen ke li menm li fè pati yon òganizasyon ke yo rele The Company. E ke tout gason ki fè pati òganizasyon sa a, yo gen pwòp esklav pèsonèl pa yo pou yo fè sa yo vle. E l fè konnen ke òganizasyon sa a trè pwisan e yo gen pouvwa tout kote, yo gen kontwòl tout bagay, menm enfiltre yo enfiltre nan gouvènman an. Epi Janice li menm pou l kore mari l, li di Colin konsa ke si l ta gen malè dezobeyi l, dezobeyi yo oubyen si l ta al dèyè sove, se kòmsi se kontra lanmò l li tou siyen. Paske òganizasyon an ap jwenn li e y ap touye l la pou la. E si l bat kò l menm, yo ka menm rive touye tout fanmi l nèt an jeneral. Aprè Colin fin siyen kontra a, Cameron kòmanse ba l ti libète. Li chanje non l, epi l ba l rad pou l mete. Epi kounye a, Colin vin ka monte anlè kay la. Sa vle di, li pa ret nan basement lan sèlman ankò, li ka monte anlè kay la, fè ti travay nan kay la. So, li tounen esklav kay, esklav seksyèl Cameron, paske Cameron fè sa l vle avè l nenpòt lè l vle. Nenpòt lè lide l di l. Men, pandan m di w li ka monte, pandan m di nou ke l ka monte anlè a, l ka kòmanse fè ti travay, Colin gen yon seri de bagay li pa t ka fè. Colin pa t gen dwa pou l pale san yo pa adrese l, ni tou l pa t gen dwa pou l gade moun nan je. Epi l te gen pou lòd pou l rele Cameron master, tankou mèt, epi pou l rele madanm nan madanm. So, se te wi mèt, wi madanm, tèt atè, wi mèt, wi madanm. So, rive yon lè, madanm nan te kòmanse pa vle wè Colin nan kay la, paske mari a kounye a, depi lide l di l, se pran Colin, ou konprann, fè tout bagay ansanm avèk Colin. Men kounye a, madanm nan kòmanse ap fè jalouzi paske kondisyon li te gen a mari a, se ke mari a te ka gen esklav la, men li pa t gen pou l antre nan kenn relasyon seksyèl ansanm avèk li. So, sa te vin kreye yon pwoblèm paske Cameron li menm chanje bagay yo epi madanm nan kòmanse ap bay pwoblèm pou sa. Sa se vire tounen, w ap chache Cameron, se nan kò Colin li ye anba. So, prèske 1 an aprè yo te kidnape Colin, Cameron te vin kite kay la epi yo t al rete nan yon mobile home. Yon mobile home, se yon seri de kay ki fèt nan yon faktori epi se pou gen tè a, swa w lwe tè a oubyen w achte tè a epi yo vin depoze l pou ou. Se sa ki yon mobile home. Men pwoblèm ki te vin genyen avèk kay sa a kote yo t al rete a, pa t gen yon basement, pa t gen yon anba lakay pou Colin te dòmi. So, kisa Cameron fè? Li konstwi yon pi gwo bwat pou Colin ke sa l te gen anvan an, ke l te konn dòmi ladan l lan. Epi bwat sa a, se anba kabann Cameron ansanm avèk Janice. Se la bwat sa a antre. Ki vle di, chak swa, lè pou Colin dòmi, se rantre nan bwat la epi yo pouse l antre anba kabann nan. Mete l nan bwat la, foure l anba kabann tankou yon tiwa. Èske nou imajine ki nivo absidite nan sa m ap di nou an la a? E se bagay ki pase tout bon. Èske n imajine sa? Kounye a tou, se lè sa a, se nan menm epòk sa a tou, Colin kòmanse ap tande mizè madanm nan ap pase anba mesye sa tou, paske Colin kounye a se anba kabann yo a li ye, li tande tout koze, li tande tout jan l ap maltrete, tout jan l ap bat fi a tou. Ou konprann? So, tan vin pase, epi Colin kòmanse gen plis ti libète, li gen plis tach nan travay ki pou fèt nan kay la, epi yo ba l aksè pou li soti deyò tou. Ok? Men tankou gen vwazen, vwazin ki konn wè li, nan vwazinaj yo konn wè li, men yo pa sispèk anyen paske Cameron a madanm ni, yo fè konnen ke Colin se yon live-in babysitter. Sa vle di, moun k ap fè dòmi leve pou gade timoun yo. So, yo pa janm sispèk anyen. Bagay yo te kòmanse ap amelyore pou Colin, paske rive yon lè, yo te retire l nan bwat la definitivman, l pa dòmi nan bwat la ankò. Ok, se nan twalèt la yo mete l dòmi. Men, ou konnen, Colin pa ka twò alèz, so yo mete l dòmi nan twalèt la avèk yon chèn nan kou l. Yon chèn nan kou l, mare nan twalèt la tankou yon bèt. Ou konprann, pa gen alèz pou li. So, 4 an aprè anlèvman Colin, an mas 1981, Cameron di Colin konsa, òganizasyon an rele, di ke li lè pou Colin al vizite fanmi l. So, nou sonje nan premye epizòd la, aprè 4 an yo te jwenn kò l la, ke Colin ap vin vizite yo. Li di yo ke yo met kamera nan tout kò kay la deja, epi tout telefòn yo sou ekout, sa vle di si Colin manke di yon bagay, oubyen fè yon ti sin, yo tou pare pou yo anvayi kay la epi touye tout moun nan kay la. Tout fanmi Colin nèt. E sa l di Colin. Donk, konpayi a dakò pou l al vizite fanmi l. So, 4 an lavaj sèvo, 4 an soufrans, 4 an penitans. Epi l di l ke l pral wè fanmi l, li byen kontan, epi l dakò, epi l kwè nan sa l di l la ke fò l poze l, ou wè sa m di w la, li p ap fè ankenn sin, l ap act nòmal. Sa fè misye te menm alèz konsa pou l kite l dòmi nan jou a, epi l vin chache l nan demen si Dye ve. So Colin vin rakonte n ke aprè vizit la, lè l retounen lakay, bagay yo te yon ti jan dwòl pou li, li pa konn pou ki rezon. Li pa konn si se poutèt vizit la oubyen se madanm nan ki wè ke Cameron ap bay l twòp valè, epi ki voye pye, men bagay yo te vin dwòl pou li anpil. Paske yo te rekòmanse mete l dòmi nan bwat la ankò. So nan pwen sa, Cameron ansanm avèk Janice, yo te gentan gen 2 pitit. Kounye a, lè Cameron al travay, se Colin ansanm avèk Janice ki nan kay la avèk timoun yo. Ki fè vin kòmanse gen yon relasyon zanmitay ki kòmanse grandi antre yo, ant Colin ansanm avèk Janice, ok, paske yo nan kay la, yo k ap take care timoun yo and stuff. So, Janice ase souvan kounya retire Colin nan bwat la, epi mennen l nan makèt, y al fè makèt ansanm, y al legliz ansanm, yo li labib ansanm, etc. Se kòmsi, pou la première fois, Janice te kòmanse trete Colin tankou moun. Colin te tèlman vin alèz, yo te menm jwenn yon ti travay pou li, yon ti travay netwayaj nan otèl, nan ti otèl ki nan zòn nan, ou konprann, yo te menm kite. Sa vle di Colin te ka pran lari pou kont li, san yo pa ba l pwoblèm. Men tèlman, tèlman lave sèvo l, yo di l ke konpayi a dèyè l, konpayi a ap gade tout sa l ap fè. Se sa k fè li te ka sòti epi yo tèt frèt yo kite l ale. Rive yon lè, Janice vin gen konpasyon pou Colin epi li fè l konnen ke sa y ap fè l la, li pa bon. Epi li avwe l ke pa t janm gen yon kesyon de òganizasyon vre. Tout se te manti. Tout sa yo te di l yo, yo youn pa t reyèl. Li pa yon esklav tout bon vre, ke kontra l siyen an, se pa t gen okenn otorite ki te rekonèt li, tout se te manti. So, imajine w pandan 7 an edmi, y ap di w pou w kwè nan yon bagay, y ap lave sèvo w, bat ou, fè w pase mizè. Ou konprann? Jiskaske ou rive kwè tout bon vre, epi yon bon jou leve, yo di w ke tout sa yo te di w yo, se te fake, pa gen youn ki te reyèl. Nou imajine nivo konfizyon ki egziste nan tèt Colin nan moman sa a. Epi le 10 out 1984, nan landemen aprè Janice fin di l sa, Colin lage cha. L achte yon tikè bis, li pran chemen lakay li, dwat. Nan landemen an, li fin di l ke se te manti, li lage cha. Epi pandan l nan stasyon an, li rele Cameron nan telefòn. Li di l, mwen konn tout, mwen konn tout bagay tande, tout sa w te di m yo se manti, pa gen okenn òganizasyon vre, epi m pa esklav ou ankò. M pa esklav ou ankò, e pa gen anyen w ka fè kont sa. Colin libere. E si n sonje nan premye pati istwa a, jan m te rakonte l la, sa te vin dezyèm fwa lè yo te wè l epi yo te mande l, epi l te kòmanse bay eksplikasyon sou kòman l disparèt. Sa vle di 3 zan edmi aprè premye aparisyon l lan. So, Colin kounye a ki libere, li derefize ale lapolis paske li di ke yo p ap janm kwè ke li te yon esklav, paske vwazen l yo te konn wè li, yo te konn wè l al travay, ni moun nan travay li yo tou, moun te konn wè l al legliz. Ou konprann? So, li di l pa pral lapolis, li p ap pèdi tan l paske yo p ap kwè l. Istwa yon ti jan tèt anba vre. Yon ti tan aprè, Colin resevwa yon apèl. Janice, madanm Cameron ki rele l. Li di l ke li pran timoun yo, li kite Cameron, epi li te ale lapolis. Epi l di l ke li rakonte istwa l la. Li di l rakonte tout sa Cameron fè l. Li di, ou mèt poze w nan yon ti tan konsa, yo gen pou kontakte w, ou wè sa m di w la, ou mèt espere vizit yo. E vrèman vre, Colin te vin jwenn polis ki vin kote l vre, epi l te rakonte yo tout sa ki te pase. Janice di polis yo ke mari l, Cameron Hooker, te kidnape Colin e te kenbe l tankou esklav kay la. Te kenbe l tankou esklav kay la, esklav seksyèl pandan 7 an. E 8 an de sela, sa vle di 1 an anvan disparisyon Colin nan, li te kidnape yon lòt jenn fi 20 an tou, ki te rele Mary Elizabeth Spanicki. Men l te touye jenn fi sa a, li menm, paske jenn fi sa a pa t vle obeyi, epi li t ap plede fè bri. So, li pa t konsanti avèk kesyon bwat nan tèt la, so, misye te tiye l. Sa vle di, se pa Colin, se pa premye viktim Cameron. Sa vle di Cameron ap fè sa kèk jou. Janice bay tout rezon ki fè l te aksepte tout bagay sa yo ap pase san l pa t di anyen, san l pa entèvni. Li fè konnen ke se paske l pa t ka sipòte tòti Cameron yo e ki fè l te aksepte pou li ede misye kidnape yon jenn fi pou l pran plas li a. So, Cameron te konn fè menm bagay yo, menm abi yo, li te konn fè Janice yo. So, Janice te dakò pou l pran esklav, so pou l switch plas. So, 18 novanm 1984, yo arete Cameron Hooker pou kidnapping epi tòti Colin Sten. Polis chache kay la, yo jwenn bwat la l te konn met nan tèt yo, yo jwenn tout ekipman tòti misye yo, jwenn bwat tou long li konn met Colin kouche yo, so yo jwenn tout evidans yo la. Epi lè jijman an vin rive kounya, vin gen yon ti konplikasyon paske jan Colin bay temwanyaj la, li pa rive, li pa twò rive sou manm jiri a paske yo te atann a yon Colin k ap kriye, deran dlo deran larim paske l te esklav pandan setan, men antre nou, setan pase, ou konprann menm travay li te gentan ap travay, sa vle di gon nivo bagay la gentan kuit nan lespri w ke l pa choke w ankò. Men Colin te just calm, ou konprann, li te vin, sa k te vin rann li difisil pou pwouve ke tout bon vre l te yon esklav. Epi sa ki kounye a tou vin rann defans kè moun nan pi fasil pou yo montre ke Colin te konsanti e ke relasyon yo a se tankou se te yon relasyon, yon menaj a twa e ke tout bagay te anfòm, youn te renmen lòt, tout bagay. Men bagay ki vin fè pi gwo koze, bagay ki vin fè pi gwo bri nan tout jijman an, se kesyon dòmi nan bwat la. Kounye a vin gen demonstrasyon nan tribinal la avèk vrè bwat yo, te vin avèk bwat yo, Colin te konn dòmi ladan yo. Yo fè moun antre ladan l, epi yo montre kijan sa te ye pou Colin, epi eseye imajine yo kadnase w nan yon bwat, epi avèk yon lòt bwat nan tèt ou, je w bande, sa vle di w nan fènwa total kapital pou yon jounen konplè. So, sa a se te pi gwo tole nan kesyon jijman an. So, manm jiri yo te pran 2 jou pou yo bay yon vèdik kote yo pwononse Cameron koupab pou tout chaj ke yo akize l yo, e yo ba l yon santans 104 an. Men gen plis detay toujou, men se la a m oblije kanpe pou jodi a. Rès detay yo, nou ka jwenn yo online epi sou Amazon Prime, m kwè gen yon dokimantè ki rele Colin Sten, Girl in a Box. M panse n ap jwenn tout enfòmasyon yo la. So, mèsi dèske ou te avèk mwen jodi a. E pa bliye abòne ak chanèl la epi pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi, epi tou pa bliye comment paske mwen renmen kòmantè yo, mwen renmen sijesyon yo, so m apresye sa anpil. Mwen te kontan ansanm avèk nou, non pa m se Jean Gardy Dodier, n ap wè dimanch pwochen nan yon lòt epizòd Koze Kriminèl. Bon bagay.